Tout vwa medam yo t ap pale nan gwoup ki rele Les Trois Mousquetaires a pran lari. So, nou ta renmen tande voice sa yo? Ebyen, sa pou nou fè se abòne ansanm avèk chanèl sa, epi pa bliye mete bèl notifikasyon an on. M ap kite nou ansanm avèk intro a, n ap tounen back avèk videyo a. Ok? Hello, welcome to Sasa Cheron TV. Sou chanèl sa, w ap jwenn bon jan zen k ap pase nan sinema. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa, pa bliye like, pa bliye kite yon kòmantè and share. Pa bliye pou mete bèl notifikasyon an on chak tan m lage yon videyo, YouTube ap toujou notifye w. Pa bliye tou follow mwen sou Facebook, sou Instagram, pa bliye follow m sou TikTok. Si w bezwen bon zen, se sou Sasa Cheron w ap jwenn bon zen. Se nou k gen zen an nan men nou, pa bliye follow mwen. Epi guys, pa bliye ke mwen renmen nou anpil anpil. One love. Ou konnen ke lè m pral Sendomeng nan se avyon m ap pran. M gon ide. Lè m nan èpòt, lè m nan èpòt Ayiti an, so m ap fè foto avèk malèt mwen, rad mwen, tout bagay. So foto sa yo m p ap poste, sa vle di se avyon m pral pran pou m al Sendomeng. Donk menm rad m te vin Sendomeng nan, lè m rive m retire l, m benyen kounya rad sa m ap kite l kounya pou lè m pral Meksik la. Donk kounya se avèk rad sa m ap rive nan èpòt Etazini an, èske w konprann sa m di w la? Kounya lè m rive nan èpòt Etazini an, m ap fè foto. Kounya lè yo di se Meksik, Meksik, kounya la, ou ka pòs premye foto w ap di konsa. Kounya lè moun pral Meksik, se pa, se nan èpòt, lè moun ap pase pa Meksik, se nan èpòt Etazini an y al pran avyon, ou konprann? Ou konnen yo pral fè vakam, pitit, m tèlman pè, yo pral di, ah! Li gentan pa bagay, pase anba sesi, anba sela. Ou pran wout a pye, moun sa yo, m poko ale, m pè. Se pa Meksik li pase, ou konprann? So, ou konnen ke lè m pral Sendomeng. E li pran 3 mwa, sa pran 3 mwa, pa gen entèvyou an Ayiti, l al fè entèvyou lòt bò. Ah, gade yon tifi mesye, m sezi bagay sa. Se pa Meksik li pase, ou konprann? So. Il fut un temps. Il fut un temps, je ne comprends pas qu'est-ce que ça veut dire. Il fut un temps. Quoi? Il fut un temps que j'étais actrice, je ne le suis plus, quoi? Je ne comprends pas. Il fut un temps. 500 dola nan bous mwen. Yo kite m a 100 dola. Moun sa tèl, wè, m tèlman pa, wè, m pa byen. M sezi met sou li. Atò pou moun nan wè m nan Sendomeng. E m nan Sendomeng gen sèlman 500 dola nan yon bous. Kite m a 100 dola. Moun sa. Erezman, tande a pitit, m tande gon dyaspora ki sou sòl la, m pa konn ki dyaspora, m di oh, m ap doute, m di bon e Bòb ki sou sòl la, Bòb isit nan moman, m di ou kwè e ta Bòb, m tande dyaspora a fin. Monchè, Kalezo son moun anvan l mouri l ap manje kaka wi, l ap manje kaka. Paske si Kalezo ka fè yon aksyon konsa anvan l mouri l ap manje kaka. Misye pran videyo Stéphane Bern voye bay Bòb wi. Erezman, tande a pitit, m tande gon dyaspora ki sou sòl la, m pa konn ki dyaspora. Ok, m konprann règ la. Se ke se yon vagabon ki ba l iPhone nan epi tou mari l lòt bò a t ap voye yon kòb pou li pou l achte iPhone nan, li tann nèg la voye kòb la ba li epi lè nèg la voye kòb la ba li epi l poste iPhone lòt vakabon an te ba li. Se kòm toujou, kot sa Djoulie pa ka konprann la? Vakabon an te bay Widiana iPhone nan, apre sa l repran l nan men l. Sonje m di nou pa pran iPhone nan men vakabon, y ap fè nou wont. Widiana pral joure. Ok, m konprann règ la. Se ke se yon vakabon ki ba l iPhone nan epi tou mari l lòt boul. Kaka sa yo. Mwen m pa bezwen kaka sa yo pou fanatik mwen menm. Mwen menm sak ti kras kap mache avèm nan yo konnen pou yo gen respè pou moun paske yo gen respè pou tèt yo. Yo konnen yo pa sipoze di moun nenpòt bagay. E m pa janm kwè yon fanatik mwen ap di betiz, di moun betiz non men yo. Timoun nan leve tout plim sou do. Wè si ta jwenn moun sòsyè tout a maj. Tout moun ap fè kaka yo anba epi ou menm. Anvan yo manke wè an baw bon. Ou son bèt nwa, ou son bouzen, ou pa bon. Men lè bouzen yo ap fè bouzen yo pa janm wèl bouzen. E pou pitit yo yap fè bouzen, e pou dis e pou dat. Men ou menm yo baw tout chaj pote. Mwen menm se plis bagay sa yo kap tiyem. E plis bagay sa yo kap tiyem. Ey. Tout moun ap fè kaka yo anba epi. Manman m toujou di m tout bagay nan lavi se yon chans pou pran. An nou tante chans nou. Apa Dawonn a Dala tante chans nou, yo reyisi. Oh oh. An nou tante chans nou pitit dat nou la n ap fè ti kòb nou. Èske 4 mil oubyen 6 mil dola ka. Jezi, pran kèlke chans non. Bon, o kapital, nou poko. Sa pa rele Elizabeth. Sa e sa li ye ou ta pral fè m tris.